Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Rol, ke se mwen ki toujou ap sèvi chanèl sa, mwen di nou byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Bon, m panse nou kapab wè mwen te pran vrèman yon gran poz, mwen pa t janm fè videyo. Bon, m panse jounen jodi an la mwen deside fè videyo pa rapò avèk anpil, anpil, anpil demann ke mwen jwenn. Se sa k fè mwen retounen bak sou chanèl la pou mwen pote menm enfòmasyon yo jan ke nou konnen deja, jan ke mwen te konn abitye fè l deja. Bon, nan videyo sa, de kisa ke mwen vin pale? Nan videyo sa mwen vin pale de sitiyasyon an, kòman sa ye, kesyon moun k ap kite Tapachula pou ale nan lòt vil, kesyon imigrasyon ap bwote moun pa bann pa pakèt pou voye nan lòt vil. Anpil moun ap poze m kesyon, èske dokiman sa yo se bon dokiman? Èske moun kapab travay ak dokiman sa yo? Èske moun kapab ale ann Ayiti avèk dokiman sa yo? Ki jan de avantaj ki gen nan dokiman sa yo? Ki jan de dezavantaj tout gen nan dokiman sa yo? Bon, m panse se tout kesyon sa yo ke mwen vin reponn nan videyo sa jodi an. Se sa k fè jodi an nou pa gen pou n fè yon pil pale, nou pral antre nan videyo a. Men avan nou antre nan videyo a, m ap konseye w abòne avèk chanèl la epi pataje videyo sa yon fason pou l kapab rive sou plis moun, yon fason pou enfòmasyon sa li menm li kapab rive jwenn anpil moun ki t ap poze m kesyon. Sa vle di, m panse, jodi an nan videyo sa, jan ke m te gentan di deja, nou vin pale de kesyon dokiman ke imigrasyon ap bay moun yo nan lòt vil, moun yo pran Tapachula pou ale nan lòt vil avè yo. Kòman sa ye? Bon, nòmalman, ou menm ki pa gen yon ide egzakteman de sa ke m ap pale an, sa vle di nou konnen deja Tapachula se zòn kote ki gen anpil, anpil, anpil Ayisyen nan Meksik, men Ayisyen sa yo menm yo pa la de manyè volontè, yo la se paske yo pako jwenn dokiman pou yo tranzite pou yo ale nan lòt vil. Se sa k pèmèt ke Ayisyen yo menm yo te rive yo nan vil Tapachula, se kòmsi m te kapab di nou tankou moun ki te nan prizon, paske lè w parèt nan vil sa k rele Tapachula, se kòmsi ou te ann Ayiti ankò, paske tout kote w pase nèt w ap wè Ayisyen. Men nan moman la, ki amelyorasyon ki genyen? Bon, nan moman la, si yon moun k ap konstate nan lari Tapachula, w p ap jwenn kantite Ayisyen ke ou te konn wè yo pa rapò avèk yon gwo plan, m kapab di, imigrasyon li menm li te mete sou pye, yon fason pou ede Ayisyen sa yo menm kite vil Tapachula pou ale nan lòt vil. Men kòman li menm pwosesis sa li menm li te ye, si toutfwa ou pa konnen, n ap fè yon brèf eksplikasyon, yon fason pou w kapab gen yon ide egzakteman de sa ke n pral pale a. Men avan tou, m ap di nou, videyo a li menm li kapab dire kèlke minit, paske mwen gen anpil bagay pou m pale nan videyo a, paske mwen pa vle fè de videyo pou mwen kapab fini avèk sijè sa. Bon, nòmalman, kisa imigrasyon li menm li fè pou moun sa yo menm yo kapab on ti jan diminye nan vil Tapachula? Byen ke se pa tout ki gentan ale, men m kapab di majorite, yon gran pousantaj nan moun sa yo, yo deja pa Tapachula ankò. Bon, nòmalman, moun sa yo menm yo te pran inisyativ mete bis yon fason pou yo te kapab voye anpil moun ale. Bon, nan moman la ki fè m kapab di ki koz gen tout kantite Ayisyen sa yo jiskaprezan nan Tapachula, se paske nou konnen deja Ayisyen se pa yon pèp k ap ini, lè ke yo di y ap pran yon kantite moun, nou konnen deja kantite yo, otorite yo menm yo mansyone ke y ap pran, nou gen doub fwa lavalè kantite sa ki vini, lè konsa nou konnen deblozay pral mete, swa goumen pral mete, sa pral anpeche li menm travay la li menm li fèt jan ke l ta dwe fèt la. Men sa pa anpeche kanmenm gen gran kantite nan moun sa yo ki gentan ale. Lè moun sa yo ale, kisa yo fè? Yo pran moun sa yo, yo mete yo nan bis, se bis imigrasyon, se otorite imigrasyon menm ki akonpaye moun sa yo, al mete yo nan lòt vil, nan lòt vil ki pa twò lwen avèk Tapachula, paske yo mete moun sa yo nan lòt vil kote pou yo kapab al fè ti kat yo. Al fè ti kat la, ki ti kat li ye? Sa vle di se kat visitante por razón humanitaria. M panse ou menm k ap swiv mwen sou chanèl sa, m panse w ap gen yon ide, w ap gen yon ide kanmenm de ti kat sa, paske mwen pale anpil, anpil, anpil de li. Sa vle di se yon ti kat ki make visitante por razón humanitaria. Sa vle di se yon ti kat ki toujou dire pou 1 an, men pafwa yo konn bay moun li pou 6 mwa. Men li vrèman difisil pou jwenn ke yo bay yon moun li pou 6 mwa, men majorite nou menm Ayisyen, lè y ap ban nou ti kat sa, yo toujou ban nou l pou 1 an. Ok, sa vle di anpil nan moun yo ap poze m kesyon, ki diferans ki gen nan ti kat sa, paske moun sa yo menm yo pa swiv kòman pwosesis sa li menm li ye, kòman bagay sa yo, anpil moun pa konprann pwosesis lan kòman li ye. Bon, se sa k fè jounen jodi an la mwen vle pou m ka vin eksplike nou enpe de kòman pwosesis la ye. Jan ke nou konnen deja, mwen pa yon otorite imigrasyon, mwen menm, paske mwen gen anpil tan nan peyi an, pa rapò avèk eksperyans mwen, mwen kapab vin pataje eksperyans mwen ansanm avèk nou. Se pa paske ke mwen se yon otorite imigrasyon, sa ka rive sa ke mwen pral eksplike nou an, sa ke mwen prevwa ki kapab al fèt avèk dokiman sa yo, li gen dwa pa fèt, sa vle di imigrasyon nenpòt jou kapab pran yon lòt desizyon, swa pou amelyore bagay yo oubyen swa tou pou vin fè bagay yo vin pi difisil. Sa vle di, nou konnen deja, enfòmasyon yo kapab toujou chanje a nenpòt moman. Bon, nòmalman, kòman sa ye? Sa vle di, nou konnen deja, ti kat vizitante sa, yo pran moun nan, y al avèk li nan bis, epi menm moman yo rive a, yo bay kat la. Men pa bliye, se pa kat vizitante a ki bay nan tan rapid sèlman, sa vle di, daprè lwa Meksik lan, sa chanje depi an 2021 la, Meksik, li sipoze ba ou nenpòt tip de dokiman ke l ap ba ou an, yo gen 24 èdtan pou yo ta ba w dokiman sa. Sa depann nan ki eta oubyen nan ki vil ke w ap fè dokiman sa. Jis pou m montre nou, paske gen anpil nan moun yo ki di wi, paske kat yo pa bon, se sa k fè yo bay yo rapid konsa. Non, se pa sa. Sa vle di kèlkeswa se rezidans tanporè w ap fè, kèlkeswa se rezidans pèmanan ke w ap fè, fè. Sa vle di nan 24 èdtan, imigrasyon ta dwe livre w kat sa, fè tout bagay pou ou, fè anprent kòmsadwa, fè foto, epi remete w kat sa. Sa vle di, se jis pou m montre nou, kesyon bay kat lan rapid menm jou an pa vle di anyen. Li pa vle di ke se paske dokiman li menm li pa bon ki koz yo ba ou l rapid. Ok. Nòmalman, m prale nan pwen prensipal yo, sa vle di m prale nan pati prensipal videyo sa. Èske dokiman sa li bon? Kisa mwen menm pèsonèlman mwen kapab rekòmande yon moun? Bon, nou konnen deja, nou gen komisyon an, eskize, nou gen komisyon ki se KOMAL lan, sa vle di se yon komisyon ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan nan jan de ka sa yo. Sa vle di nou konnen, dè ke yon moun soti an Brezil, Chili, li pran wout lan rantre Meksik, moun sa yo menm yo pa gen lechwa nan moman la, se rantre nan pwosesis KOMAL. Nou konnen deja KOMAL se yon pwosesis azil li ye nan peyi Meksik, dè ke ou kalifye, ou kapab toujou benefisye rezidans pèmanan, e si toutfwa ou soti negatif tou, yo ba w sa k rele rezolisyon, e konsa ou kapab chanje l pa rapò avèk yon lèt de travay. Men n ap poze m kesyon, e moun sa yo ki pa nan KOMAL, e moun sa yo ki annik ale san pwotokòl, kòman sa pral ye? Bon, nòmalman, dokiman sa yo bay moun yo, ti kat vizitante sa, li pa gen rapò avèk KOMAL. Li pa dokiman KOMAL, kòman sa ye pou kesyon renouvle ti kat sa? Nòmalman, mwen kapab di pa gen yon pwosesis legal ki kapab di, ki di ke ti kat sa li menm li renouvlab. Sa vle di, m jis vle montre nou ti kat sa li menm, pa gon pwosesis ki legal nan moman ke n ap pale an la, si toutfwa sa ka rive nan jou k ap vini yo gen dwa mete yon pwosesis yon fason pou ede moun sa yo renouvle ti kat sa, men pou le moman prezan, pa gen okenn pwosesis legal ke yon moun kapab pase pou renouvle ti kat sa, oubyen swa pou ta chanje l pou rezidans tanporè oubyen pou rezidans pèmanan. Sa vle di, se yon ti kat ki la, sa vle di se yon ti kat yo ba ou kòm visitante por razón humanitaria. Sa vle di se pa premye fwa ti kat sa yo menm yo bay, an 2016 yo te bay ti kat sa yo tou, an 2017 yo te bay ti kat sa yo tou. Sa vle di, se jis pou montre nou se pa yon bagay ki fè fas an premye fwa. Mwen menm pèsonèlman, mwen te pase nan pwosesis ti kat sa. Se sa k pèmèt ke jounen jodi an mwen pa pral konseye okenn moun ale pran ti kat sa pou m pral di w wi se li k pi bon, depi w gen ti kat la ou pral travay, li toujou pi bon. Non. Paske mwen menm mwen fè 2 zan nan ti kat sa, m panse m ap gen yon kopi kanmenm, m panse m gen yon kopi kanmenm, si m tcheke nan dokiman m ap jwenn yon kopi, m ap gen pou m mete yon kopi nan ti kat sa ke m te gen an, yon fason pou nou kapab wè vrèman. Mwen fè 2 zan avèk ti kat sa e mwen kapab di nou 2 zan avèk ti kat sa se kòmsi mwen te fè 2 zan ilegal nan peyi an. Rezon mwen di sa, paske ti kat la vrèman, li vrèman fèb an kesyon de dokiman. Li pèmèt ou travay, sèt, sa vle di nan moman ke n ap pale an, li pèmèt yon moun travay. Se pa paske ti kat la, ou p ap travay avèk ti kat la. Men, si n ap pale de kesyon dokiman ki gen fòs, li vrèman fèb anpil, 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 anpil. Ti kat sa, sa vle di si w se yon moun ki gen objektif pou rantre madanm oubyen mari oubyen pitit ke ou ta gen ann Ayiti oubyen nenpòt lòt ki kote a, jan ke nou konnen deja Meksik bay posiblite pou yon moun k ap viv nan peyi an legal pou rantre pitit li, bon, ou deja pa aplike nan pwosesis sa yo paske ou p ap ka rantre moun avèk ti kat sa. Bon, anpil nan moun yo ap poze m kesyon, kesyon al Ayiti an kòman sa ye? Bon, wi, sa vle di, m kapab di, kèk moun konn ale Ayiti, men mwen menm se pa yon bagay ke mwen rekòmande yon moun. Paske pafwa, ou kapab ale avèk dokiman sa oubyen swa yo te depòte w, ou kapab riske retounen, lè w rive nan èpòt lan, yo kapab pran nan men w konplètman. Paske ti kat la nan do l, li di entrada y salida múltiples, sa vle di nou konnen nou pral di m poukisa l di sa. Bon, yo toujou di sa, men se pa paske yo vrèman yo libere w pou pran avyon pou ale ann Ayiti, byen ke nan moman pa gen vòl disponib de Meksik avèk Ayiti. Jan ke nou kapab wè, e mwen menm tou sa ke mwen kapab rekòmande yon moun, bon, byen ke nou konnen deja Tapachula li menm se pa yon zòn vrèman ki twò aksesib a viv, se pa yon zòn, ya, se pa yon zòn ki twò gen aktivite, se sa k pèmèt lè ke yon Ayisyen rive nan vil sa, li toujou santi, yo toujou santi ke yo pa ka rete, yo pa ka rete menm fè yon jou, m pa menm ta di w pou moun sa yo menm ta rete fè 2, 3, 4 mwa. Nou konnen deja Pwosesis KOMAL lan, nòmalman li mache lan. Se rezon sa ki vin fè anpil, anpil Ayisyen nan moman pa deside kanpe, depi yo jwenn lage pou y ale nan lòt vil, yo pa fè ni de ni twa, yo oblije ale. Sa vle di nou pa kondane moun sa yo, men kanmenm, kanmenm mwen panse gen nan moun yo ki ale, se pa paske sitiyasyon an li twò, twò, twò pa bon pou moun yo, pa gen okenn moun k ap viv liks nan Tapachula, men nou konnen se pa tout moun vrèman ki viv menm jan, se pa tout moun vrèman ki rive menm jan. Pafwa gen nan moun yo ki gen ti aktivite k ap degaje yo, ki fè ti mouvman, y ap travay, yo kapab rantre yon ti monnen nan men yo pou yo viv. Men moun sa yo menm, yo ale paske moun sa yo menm se moun ki anvi al wè sa k gen pi devan. Paske gen anpil nan moun yo menm ki swa ki pran direksyon pou ale Tijuana, pou ale Mexicali, se pa paske moun nan li menm li te nan yon sitiyasyon ki te pi mal ke sa nan Tapachula. Men dèke nou konnen Ayisyen li menm se yon pèp vrèman laplipa nan yo, yo renmen wè, se sa k pèmèt ou kapab jwenn anpil nan moun sa yo menm, yo pran direksyon pou y ale pran bis pou yo kapab ale Tapachula, an Tijuana, jan ke imigrasyon li menm l ap voye moun sa yo ale. Mwen menm pèsonèlman, sa ke mwen te kapab rekòmande moun, kèlkeswa moun ki nan Tapachula k ap gade videyo sa, ou santi ki gen ase fòs, ki gen posiblite, swa posiblite ekonomik oubyen swa posiblite kote pou dòmi, ou kapab tann pwosesis ou pou l fonksyone, pwosesis KOMAL ou li menm pou l mache, mwen konseye w fè sa 20 000, 20 000, 20 000, 20 000, 20 000 e 20 000 fwa. fè sa, paske m panse se posiblite sa li menm ki kapab plis sove yon moun. Paske mwen menm mwen pase ladan l, mwen pase ladan l, se paske mwen viv yon eksperyans ki te vrèman, vrèman difisil pou mwen. Lè ke mwen di nou mwen te fè 2 zan avèk ti kat sa yo bay la, se pa ti kat komal li ye, li diferan avèk komal. Se pa ti kat komal ke li ye. Mwen te fè 2 zan avèk ti kat sa, mwen kapab di nou 2 zan sa, se kòmsi mwen te fè 2 zan ilegal nan peyi an. Byen ke mwen te gen, mwen t ap travay, men mwen te vrèman, vrèman limite. Kesyon kont bank, mwen pa t ka fè sa, paske pou ouvri yon kont bank, se pa tout bank ki pral chwazi pou asepte w avèk ti kat visitante sa. Kidonk, nan bank fasil pou ouvri kont lan la, sof si se yon travay ki fè demand lan pou ou. Men li vrèman limite, bank lan gen bank ki p ap asepte w ouvri l avèk ti kat visitante, avèk bank Coppel. Sa vle di, m panse, yon moun k ap viv Meksik, y ap konnen Coppel. Sa vle di bank Coppel ou kapab ouvri kont avèk ti kat visitante sa. Men, lè n ap pale de lòt gwo bank, si n t ap di Santander, yon seri de lòt gwo bank ke nou kapab wè nan Meksik, nou vrèman limite avèk ti kat sa, nou p ap ka fè jan de mouvman sa yo. Mwen konnen gen anpil nan nou ki pa moun ki, se pa moun ki vini pou rete nan peyi Meksik, se moun ki vini pou al, pou pran fwontyè nò pou ale Lèzetazini. Wi, moun sa yo pa gen pwoblèm, nou kapab toujou swete moun sa yo bon vwayaj. Men ou menm ki gen objektif, swa pou antre madanm, pou antre pitit, mwen konseye w si toutfwa ou Tapachula, kèlkeswa se 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa ke w ap fè, paske ou te deja konnen zòn Tapachula kanmenm ou t ap rete fè kèlke tan. Se pa paske ou tande bis la ap bay li menm san reflechi, san konnen kòman pwosesis yo ye pi devan pou kouri pran bis lan pou ale. Si objektif lan se pou rete, pou antre pitit ou ke ou gen Brezil, swa pou rantre pitit ou ke ou gen an Ayiti, oubyen nenpòt lòt kote ke ou gen pitit ou, ou konnen ou bezwen yon bout rezidans nan peyi Meksik pou kapab rantre l, mwen pa konseye w ale nan kesyon bis imigrasyon li menm l ap voye moun nan. Se pa paske ale a pa bon, wi lè w ale ou pral degaje, men ki al degaje a nou konnen li vrèman limite, se pa tout travay nan moman k ap pran moun avèk ti kat vizitante sa, paske travay yo kòmanse kanpe sou fòkè anpil, se pa tout travay yo lè w rive ki pral di w byenvini avèk yon ti kat vizitante nan men w. Men, jan ke mwen di l deja, si toutfwa objektif sa se pou rantre pitit, rantre madanm, rantre mari, ke w bezwen yon rezidans nan peyi Meksik, mwen pa konseye w ale nan moun sa yo ki ap voye. Paske lè w ale, pa gen okenn pwosesis ki a swiv. Paske ou pa gen okenn pwosesis ki gen kontinite ladan l. Paske lè yo ba nou ti kat la, se kòmsi ou tou fini, ou pa gen okenn pwosesis. Paske lè w rete, ou tann pwosesis Comal ou, Comal li menm, li defini egzakteman ki enstans ke ou pral genyen nan peyi Meksik. Sa vle di, si toutfwa ou rete tann pwosesis Comal ou, si w soti pozitif, ou deja konnen w ap gen rezidans pèmanan jan ke mwen te fenk di l talè a. Si w soti negatif tou, yo ba ou rezolisyon yon fason ou kapab fè kontinite a parapò avèk yon lèt de travay. Men, lè se ti kat vizitante a sèlman ke yo ba ou, mwen kapab di w ou gon pwosesis ki tou tèmine e a sèlman avèk yon kat vizitante ki trè trè limite. E aprè 1 an, kòman posiblite a pral ye? Si toutfwa, mwen pa di ak 100 pou 100 yo pral bay renouvle kat sa, paske mwen menm nou pral mande kòman m fè chanje pa m nan, wi, se paske te gen yon men leve ki te fèt, te gen yon posiblite ki te genyen, mwen te jwenn chans, mwen te chanje l aprè 2 zan. Men, si toutfwa pral gen yon posiblite pou nou ta renouvle ti kat sa, kòman kesyon renouvèlman ti kat la li menm li ye? Ti kat sa, w ap gen pou renouvle l sèlman nan zòn kote yo te ba ou l la. Sa vle di, nou pral poze tèt nou kesyon, èske si yo te ban mwen Tuxtla, m ap gen pou m tounen Tuxtla. Si yo te ban mwen Comitán, m ap gen pou m tounen Comitán. Si yo te ban mwen Yucatán, m ap gen pou m tounen Yucatán. Si yo te ban mwen Oaxaca, m ap gen pou m tounen Oaxaca. Wi, egzakteman, efektivman, se sa ke l ye. Nan nenpòt vil ke yo te ba w la, te ba w l Meksiko, w ap gen pou tounen Meksiko pou al renouvle l. Si yo bay posiblite a, mwen pa di l, paske pa gen pwosesis, okenn pwosesis legal ki di gen posiblite pou renouvle ti kat sa ke m ap pale a la. Men si yo ta bay li, w ap gen pou retounen egzakteman nan vil la. Paske kisa imigrasyon toujou di, lè w al yon lòt kote, yo di w se kote w te fè l la, se la ki gen dosye w, yo menm yo pa gen dosye w, yo p ap ka ede w renouvle ti kat sa. E lè y ap renouvle l, yo ba w menm 1 an ankò. Rezon mwen di sa, paske mwen menm, lè m di mwen te gen fè 2 zan, paske nou konnen li pou 1 an, si m te gen pandan 2 zan, sèke yo te renouvle l pou mwen. Lè yo renouvle l, mwen te fè l an Tijuana, men malgre mwen ta de Chihuahua ki gon bèl distans anviwon 20 èdtan nan bis, mwen oblije fè l chak ane pou m retounen Tijuana pou m al renouvle l. Malgre imigrasyon Chihuahua, chak jou mwen nan imigrasyon, m ap mennen moun ale, yo pa t janm vle ede m renouvle ti kat sa, menm pou yo ta ban m menm ti kat la ankò. M pa menm di nou pou ta chanje l pou rezidans. Yo pa t janm vle fè sa. Malgre mwen te kontakte Meksiko, Meksiko li menm yo egzije se Tijuana pou mwen menm pou mwen retounen pou m al renouvle. Kidonk, ou menm, kèlkeswa nan vil ke ou te fè l lan, m pa bezwen konnen se Tapachula, si se Tuxtla, nenpòt kote ou te fè l lan, si toutfwa gen posiblite a, byenke mwen pa konnen ak 100 pou 100 si yo pral bay li, si toutfwa gen posiblite a pou yo ba nou renouvle ti kat sa, mwen pale de renouvèlman, se pa chanjman. Lè m pale de renouvèlman, kidonk y ap ba ou menm ti kat la ankò, men si m te pale de chanjman, kidonk ta pral gen posiblite pou ta ba w yon lòt rezidans. Men la m ap pale de renouvèlman, si toutfwa n ap renouvle ti kat sa, nou pral gen pou nou renouvle l nan menm vil ke ou te fè l la. Sa vle di sa ka rive ou pral di, a m bliye vil sa, w ap wè vil la make nan do ti kat la, kote w te fè l lan, l ap make non vil lan. Lè konsa w ap gen pou pran bis pou ale oubyen avyon pou ale nan vil sa pou al renouvle ti kat sa ankò, si yo ta bay li. Men, nou pa mande Bondye se sa pou l ta ye, men mwen menm pèsonèlman, mwen tou eksplike nou kòman li menm pwosesis ti kat sa li menm li ye. Ou menm ki gen ti kat sa nan men w deja konnen ki tout dezavantaj li gen ladan l tou. Men konsa tou ki gen kèk ti avantaj li, paske li pral pèmèt ke ou travay nan peyi an, li pèmèt ke ou gen yon rezidans legal pi rapid nan peyi an. Men yon moun tou ki rete Tapachula jiskaprezan k ap swiv pwosesis Comal li, jiskaprezan moun sa li pako janm nan oken move chemen, paske moun sa li menm l ap swiv yon pwosesis legal, l ap swiv pwosesis la jan ke li dwe fè l lan. Sa vle di pou mwen menm, mwen kapab di, se pa paske mwen pa konprann sa imigrasyon fè a, men pou mwen menm se pa yon èd imigrasyon li menm l ap bay Ayisyen. Sa pa yon èd. Si te yon èd ke l t ap ye, yo pa t ap kite nou abandone pwosesis Comal yo. Yo konnen pwosesis Comal la li trè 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 enpòtan nan kesyon regilarizasyon nan peyi Meksik. Yo pa t ap fè nou abandone. M kapab di w, imigrasyon li menm li fè tout moun yo abandone pwosesis Comal la. Si yo t ap ede moun legalman, yo ta sipoze ba nou tout moun tout dosye oubyen transfè pou Comal nou, pou n al kontinye swiv Comal nou nan vil ke nou prale. Men si w wè yo fè l konsa, yo bote moun yo tankou se moun ki pa t gen okenn pwosesis nan peyi an, tankou se kèk moun ki pa t gen okenn pwosesis ki te an kou, la m kapab di nou se paske yo bezwen debarase vil la, pito yo vle ede pèp ki Tapachula, men se pa paske yo vle ede nou menm Ayisyen. Sa vle di, yo vle ede pèp la paske pèp la li menm li te kòmanse fatige avèk kantite Ayisyen ki gen nan vil lan. Se sa k pèmèt imigrasyon li menm yo pran jan de desizyon sa yo. Se avèk anpil presyon jan de desizyon sa yo vin pran yon fason pou retire Ayisyen yo nan vil Tapachula. Men retire Ayisyen yo nan vil Tapachula, pou mwen menm, se pa yon bagay ki fèt legal, se pa yon bagay ki fèt nòmal, se pa yon bagay ki fèt avèk lòd e disiplin. Se sa k pèmèt jiskaprezan gen Ayisyen ki kontinye ap dòmi nan stad lan, gen Ayisyen ki kontinye ap pase mizè, gen Ayisyen ki kontinye ap pèdi nwit nan stad lan jiskaprezan yo pa janm ka ale paske imigrasyon li menm yo pa mete yon pwogram an kou yon fason pou yo te kapab ede moun yo ale pi byen, paske nou konnen deja Ayisyen an se yon pèp ki dezòd anpil, lè ke yo pa jwenn moun ki pou rele sou tèt yo, moun ki pou fè bri sou tèt yo, y ap fè dezòd lan jiskaske yo bouke. Men imigrasyon nan peyi Meksik, otorite nan peyi Meksik, presizeman nan vil Tapachula, yo vag avèk Ayisyen, si yo rive pozisyon Ayisyen pa deside kite yo travay, yo p ap travay, yo pa gen kenn bri y ap pral fè sou tèt Ayisyen, yo kite Ayisyen an fè bri, oubyen swa yo pran biwo yo, yo pran bis yo, yo menm yo retounen. Bon, m panse m pale anpil nan videyo sa, jan ke m te gentan di nou se yon videyo ki t ap vrèman, vrèman, vrèman long. Men mwen pa gen chans fin eksplike tout sa m ta dwe eksplike nan videyo a. Men m panse kanmenm avèk ti bout enfòmasyon, ti brèf enfòmasyon sa yo, m panse nou kanmenm nou ap gen yon ide de ti kat sa yo, kòman li ye, kòman l kapab ede nou. Si toutfwa nou gen dout, kèk lòt bagay ke nou ta vle poze m kesyon ankò, m ap toujou li m ap toujou li kòmantè yo mwen menm pou m kapab reponn nou kesyon ke nou gen pou nou poze m yo nan kòmantè yo. Sa vle di avan m ale tou m ap ajoute sa si toutfwa ou menm, paske anpil nan nou ap poze m kesyon poukisa yo pa mete koulp nan dokiman yo. Sa vle di sa pa yon pwoblèm paske pa m nan li menm li pa t gen koulp ladan l, men ki pa t yon pwoblèm paske koulp lan yo sipoze ba ou l separeman. Paske si l pa nan ti kat lan li sipoze separeman, swa lè w al pran pwotokòl ou nan Comal yo toujou bay li, oubyen swa pandan w al fè l lan imigrasyon sipoze ba ou l separeman. Men si l pa ba ou l separeman, li pa nan ti kat lan, m kapab di w ou a pral gen gwo pwoblèm paske san koulp lan ou p ap ka travay paske fòk ou gen Seguro Social, RFC epi ou gen koulp ou. Paske 3 dokiman sa yo se yo ki pral pèmèt ou travay. Sa vle di kèlkeswa li pa mansyone nan ti kat lan, men depi l nan men w separeman san oken difikilte w ap kapab ale travay nan nenpòt travay ki asepte w avèk ti kat lan. Bon, sa vle di, jan ke nou konnen deja se te Konfò, kamarad ou Erol ki t ap sèvi chanèl sa. Bon, mwen menm m ale. Randevou a se pou yon lòt videyo nan yon ti tan ki pa two long. Bye bye, à la prochaine.